99 pousan Ayisyen sibi anba mechanste, anba chak grenn Ayisyen. E pa sèl bandi yo ki mal, menm nou menm nan TikTok la nou mechan. Paske anpil nan nou, nou pran kòb viza yo, nou pran kòb paspò yo, nou pran kòb vwayaj yo, tout sa se mechanste l ye. Gen nan nou ki koz frè sè nou mouri. Nou genlè panse se sèl lè w kenbe zam ou kenbe zam. Ou genlè panse se sèl lè w rale zam sou moun oubyen w touye yon moun ou touye l. Anpil nan nou la nou detwi lavi frè nou tou vivan. Gen moun la ki ba nou kòb, se sèl ti espwa l genyen, se eskont li te al pran. Gen moun la k pèdi lavi l akoz de nou menm. Jodi a nou tout fè pa menm moun ou wè n ap pran pòz yo pa moun nan se menm sa nou ye. 99 pousan nan nou Ayisyen se sa nou ye. Paske lè w wè yon moun an Ayiti, Sendomeng, l ap travay nan konstriksyon, li fè kòb la, li ba ou l, ou vale l, sa se mechanste l ye. Se menm jan avèk tout moun ki kenbe zam. Chak grenn nan nou, nou fè yon Ayisyen yon mechanste. Machann fè l. Nou menm ankò k ap pwomote nou fè l. Pa panse nou inosan. Si Bondye t ap fè lavaj de eta nou, si Bondye t ap peri nou de eta nou, pa t ap gen Ayisyen k rete ankò paske chak grenn nan nou fè yon mechanste. Chak grenn nan nou. Si jodi a nou mete tout tèt nou ansanm, nou tout nèt, ansanm, an jeneral, an jeneral nou met tèt ansanm, pa kraze sa n fin fè a pou emosyon, pou pawòl. E menm lè yo ta mete nou deyò ladan l, fè l nou fè l nèt kanpe dèyè l. Paske w pa kanpe dèyè l pou Ariana, w kanpe dèyè l pou peyi nou, pou pèp la. Ok, sa k ap fèt la la, menm lè ke yo ta etire Kendji ladan l, yo etire Mendel ladan l, yo etire ti kolòn ladan l, nou pa ka pale lèd. Paske se pa yon bagay moun pa l ye, se bagay nou tout li ye. Lè Ayiti ouvè, w ap ka desann anba. Lè Ayiti gen yon chanjman, w ap ka desann, w al bati rèv ou a nan peyi w. Lè Ayiti chanje, w ap ka desann ann Ayiti, w al wè zanmi, w al wè fanmi, w al bwè bon dlo kokoye, w al pran bon solèy. Manje lakay ret manje lakay. Pa krache sou sa nou sot fè a. Nou redi twòp. Pa kite dominiken pale nan nou. Pa kite lòt nasyon pale de nou. Paske yo deja pale nou di nou pa moun. Nou pa konn fè anyen avèk kè vre. Se grenn enterè nou. Ou wè anpil moun ap rele m, Nikita, non m pa pale de afè lajan. Lajan pa enterese m. Sa k enterese m se sa nou fè a. Men pa krache sou li, Kendji. Nan moman sa e pa moman pou w ap vin pale sa w ap pale a la. Y ap swiv nou. Afriken yo konprann nou. Depi w te lidè nan yon bagay deja, ou te kòmanse nan yon bagay deja, ou te lidè, ou te lidè nèt, tout moun te konnen se pa ou menm tèl bagay pase. Menm lè ke w pa ta nan plas la ankò, pa nan pozisyon ankò, pa gen moun k ap etèn non nou. Pa gen moun ki ka etire nou. Men si n ap fè yon bagay, fè l avèk fyète pou chak grenn Ayisyen k ap soufri. Paske chak grenn nan nou ki nan TikTok la la, espesyalman nou menm, nou fè Ayisyen mal anpil. Nou fè Ayisyen mal. So, si nou kanpe avèk Ariana, nou kanpe avè l, sa fini. Nenpòt jan sa ye, an nou kontinye kanpe ansanm avè l. An nou moutre lòt moun yo, sa yo panse a e pa sa. Li lè li tan pou nou mete anger nou de kote. Kè sal nou de kote. Chak grenn Ayisyen gon fè nwa anndan kè l. Chak grenn Ayisyen gen yon kè sal anndan kè l. Chak grenn Ayisyen rayi pwòp tèt li. Paske depi w pa renmen tèt ou pap ka renmen moun. E se pi gwo pwoblèm nou nan kominote nou an. Nou pa renmen pwòp tèt nou. Paske sa w genyen, w ap bay li. Sa w pa genyen, w pa ka bay li. Tande sa m di w la, konprann li. Si nou te renmen tèt nou, nou t ap renmen pwochen nou yo, nou t ap renmen chak grenn nan nou. Men nou menm Ayisyen, nou pa konn sa k rele lanmou. Menm pwòp tèt nou, nou pa renmen. Kendji, gen bagay fòk ou reflechi. Pa kite nesesite ti grenn kado oubyen sa w ka pèdi fè w bliye kiyès ou ye. Wi ou se yon masisi men se yon moun ou ye kanmenm. E nou wè kominote a ba nou respè, ba nou valè. Pa krache sou sa ke nou met men ansanm pou nou fè. Jodi a pa leve kont nou. Nenpòt jan sa ta ye a, gade. Kenbe silans ou. Ou pa bezwen vin ap pale. Tann dat ou nan TikTok ou pa janm fè mesay frè w la pase. Jodi a w ap vin pale an fransè pou ka fè Afriken yo konprann nan ki eta Ayiti ye. E tout moun deja konnen nan ki eta Ayiti ye. 99 pousan Ayisyen sibi anba Ayisyen parèy yo. Menm ou menm ou fè yon moun sibi Kendji. Menm Mendel fè yon moun sibi. Chak grenn nan nou nou fè yon grenn moun mechanste. Trust me. So, jodi a e pa pou Ayana nou fè sa. Nou fè l pou nou tout. Respekte sa, pa krache sou li. E m rayi 99 pousan nan nou nan TikTok la, nou genyen kè sal kote ke nou pa menm ka wè sa k ka bon pou nou chak grenn nan nou, e si l bon pou mwen l ap bon pou ou tou, men ou vle pou l bon pou sèl ou menm, zafè gade lòt yo. Gen yon bagay ki di an ameriken, pa di kisa peyi a ka fè pou ou, e ou menm kisa w ka fè pou peyi w. E se sa fè w wè Amerika bati jan w wè l bati a. Moun ki t ap an tèt Amerika, li pa t panse kisa l ka fè, kisa Amerika te ka fè pou li. Li te panse kisa l ka fè pou Amerika. Ayiti pa ka fè anyen pou nou. Se nou k pou fè Ayiti. Jodi a, anpil san koule, anpil frè nou tonbe, men li lè li tan pou nou renmen tèt nou e renmen pwochen nou. Renmen tèt ou avan tou. Kendji, renmen tèt ou avan tou. Depi w renmen tèt ou, w ap renmen pèp la, w ap renmen moun. Men nou pa renmen tèt nou. E sa fè anpil nan nou gen pwoblèm. Ayisyen pa konn sa k rele lanmou. Lanmou ayisyen se yon pate l ye. Li cho, li frèt. Ayisyen pa konn renmen. Wè si nou te konn renmen, nou pa t ap touye youn avèk lòt konsa. Se nou ki touye youn avèk lòt. Se nou ki detwi lavi youn avèk lòt. Pèsòn moun ankò. Ou mèt tande wi e peyi etranje, manti. Visye nou. Depi se kote k gen degouden ayisyen, wè pou ou ta viv avèk ayisyen, ba l veye kaka. Ba l veye kaka pou l ap mete sachè nan tou nen l epi pou l ap rete konsa. Men depi se kote k gen lajan, ayisyen p ap janm fini sa byen. E se pou lajan k fè w wè tout sa y ap fè la. Paske nou wè nou ka pèdi. Si nou pa nan plas la, si nou p ap mache dèyè Ariana, yo p ap voye ba nou, yo p ap sesi. Kite sa. An nou kite l. Demen si Dye ve, ou konn wè w pèdi yon bagay, w al touche plis pi devan. Se sa k lavi.